Ah, mezanmi, e sa rele Sen Valanten? Men moun ka fè moun kado Sen Valanten. Hein? Moun ka swiv videyo sa, gade l jiska lafen, tande. Gen yon bèl egzanp ladan l. Alò, mwen p ap ba w manti. E gen bon fanm sou latè toujou. Gen bon fanm sou latè. Misye kite, madanm nan kite pou fè misye yon ti sipriz pou Sen Valanten an. Li te fè, li te pote yon bèl bouke flè, yon bèl iPhone, bagay sa yo. Epi misye menm ki santi se yon ti pen nan do l ki nan men l pou l fè fi a kado. M ap mande, fi a enterese, li di m, bon mwen, bon mwen, bon mwen, bon mwen. Misye a parèt ti moso pen an. Men zanmi an ki te la, kapri sou li. L ap ri epi li panse. Li panse ke madanm nan pa t ap pran l. Ebyen li pran ti afè l. Ebyen li pran ti moso pen l byen alèz, san enkyetid, zanmi an li menm k ap griyen dan sou li. L ap ri sou li, ebyen li byen kal, li pran ti moso pen, li ta pral ouvè l, e bay mennaj li yon akolad ankò. Zanmi an k ap ri sou li. Men, m ap di ou, gen bon fanm toujou sou latè. Gen bon fanm. Misye ap ouvè bagay li, wè se yon bèl iPhone, li kontan. Misye vrèman enterese, misye vrèman ri. Hein? Èske nou wè? Èske ou menm, si w te nan plas demwazèl sa, èske ou t ap pran pen sa nan men l? Ebyen, gad videyo a jiska lafen. Zanmi an li menm ki t ap gade, t ap di madanm nan pa pran l, li pran pen an nan men l, li pran pen an nan men zanmi l nan, li bay mesye a li. Sa w pran la? Vye bagay sa, ou ba yon bèl iPhone, epi ou ba li yon ti moso pen? Non, pa fè bagay konsa, sa pwòp pou fanm mòn. Fi a di, pa okipe w, ban m pran pen, e se li ke li posede l, li ban mwen. Ebyen, ret swiv videyo a pou n wè. Ou menm ki t ap swiv videyo sa, m ap mande w ban nou yon abòne, yon like, yon pataj. E se konsa ou ka ede nou. Gad, ann swiv videyo sa alafen. Demwazèl la ap koupe ti moso pen, byen alèz, li santi l kontan. Vwala. Sa gen sa rele bon fanm nan. Vwala. Men djaz la. Ya! Anhan. An, epa w ap souri kounya. Talè w t ap fache, te di pa pran pen an. Ebyen, men ni yon bèl machin tou nèf anndan pen an. Èske nou wè? E sa k rele Sen Valanten. Mwen menm m p ap ba ou manti. Nan moman sa la, yon moun te mèt di m tout sa w vle. Pot ti moso flè ban mwen bagay. Mèt di m, mèt di m ka, mwen m pa kabrit. Ban m ti bout, ban m ti bout pen an, m a manje l an dlo sikre. Sa m pral fè a flè a? Hein? Epi aprè flè, aprè machin nan, gen pi bèl bagay dèyè l toujou wi. Ann swiv. An nou swiv pou nou wè toujou. Madanm nan ta, zanmi nan ta fè l pèdi l tout sa yo nèt wi. Si l te koute l, li pa t pran moso flè a. Ebyen, sa w tande a, nèg la met ajenou wi. Maryaj k ap mande. Men maryaj k ap mande wi. Vwala. Pi kaka w rete non kòmè. Men bagay. Se sa k rele bon fanm nan wi. Ou te gen pasyans cheri doudou. Wi cheri, ou te gen pasyans. W ap rekòlte pasyans ou kounya, ou ta swete gen lanmou pou nèg ou. Ebyen jodi a la, men sa l fè w kado. Apre machin nan, l tou mande w maryaj. Vwala. Vwala. Ou menm k ap swiv videyo sa, si videyo sa kon bèl egzanp, ou menm k ap imilye moun, ou menm k ap sou-estime moun, k ap pran moun, nenpòt ti kado yo ba ou, ou pa vle pran, w ap sou-estime l, ou panse l twò piti, ebyen, vwala ke sa demwazèl la vin rekòlte jodi a. Si se te zanmi sa, li pa t ap pran l. Zanmi avèk pantalon sa, enhen, kè w grenn la. Ou di li pa t pran l. Ebyen, jodi a la, li ap rekòlte lanmou wi. Se sa, men kounya, men moso pen an cheri, al avè l. Enhen, pran, pran, pran moso pen an, enhen, w ap pran wi. W ap pran, w ap pran, ou te di l pa t pran, ebyen kounya, ou pa wont? Gade zanmi an k ap fè l, k ap fè l grimas, ou wè l? Ou te di l pa t pran. Ou menm ki wont. M ap envite w abòne, pataje videyo a e kite yon kòmantè ki di sa w santi. Èske ou menm nan kòmansman ou t ap pran ti moso pen an? Èske ou t ap pran sachè pen an? Men, m p ap ba nou manti. Depi w gen pasyans.